Yo, pandan w ap chante la konsa frè m. Peyi sa fè m, peyi a fè m mal wi mesye. Sa k ap pase nan peyi sa la mesye, m pa kwè peyi sa t ap rive konsa non. Ah! Peyi sa menm, depi bay kanm, depi kanm. Pa gen moun ki vle rete menm non. Moun ap mouri anba bal, sa k ap pran nan tèt, sa k ap pran nan je. Tout moun sale yo vle ale kite peyi a. Yo, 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 sa fè m mal, sa fè m mal menn. Sitou ankò menn, polisye sa k sot tonbe la ankò legal ankò. Ankò legal, ak ankò ilegal? Wi. Kounye a ilegal la sou moun pase kò legal. Men, epi, polisye yo fin tonbe nèg. Moun pa ka, polis pa, lòt polis pa ka rantre pou yo vin fè entèvansyon anndan an non. An, bagay grapyay nèg y ap regle, bagay pran pòz bagay yo ba yo. Voye nèg ay mouri monchè. Yo, sa di monchè, i di, i di. Yo kou a, kou sa di ba, i frase tout moun granmoun. Menm mwen, i frase m pa ta di. Kyèt mesye. Mwen, m gen kè lanfè. I frase m pa ta di. E nou kounye a, kisa n ap fè la? Mwen? M kite peyi a monchè. Kote w ap prale? Menm lè w renmen m la m ale. An pou m te rete? Mwen renmen lanmò. M pa renmen vi. Menm lè w renmen m la m ale. W ale? Wi. Wi. Bò zòn Chili yo m ye la wi mwen. Yo, sa di monchè. Woy! Sa gen zo kreyon? M tchwe Izo. Ki Izo? Izo Vilaj de Dye. Pa gon way non. Merde!